Ah, mwen lè yo mache pran telefòn nan. Bouch moun nan, pou m jwenn pou m pase anvi. Wouch, wouch, mesye. M pa konn sa pou m fè. Wouch. Yalla, mwen konn mwen. Wouch. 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 Genlè se mwen ki gen pi move chans, hein? Gade Biden pase la, men m pa ale. Men Meksik la ankò m pa ale. Atò m pa ka jwenn yon vye fanm ki pou okipe m? Oh, gad lavi. Genlè m pap konn Etazini. Franchman genlè m pap konn Etazini. M pa ka jwenn yon vye fanm. Oh. Sa m wè la? Wouyy! Gad yon jan bagay dous! Ay fout! Wouyy! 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 Li dous! Ay! Ay! Kote mwen jwenn yon fanm mezanmi? Kilè sa m wè Aïda? Kote l fè la? Kanp. Kote l fè? Lè m fin ranje nan mwen fin mwen an mwen fon fon retire kòn nan mwen. Retire kòn nan mwen. Retire kòn nan mwen di w. Retire l. Retire l. Fanm, fanm gad fanm fanm. Bon, bon, èske w di fanm? An? Gade je mwen se yon ti gason. Machann nan masisi m anvi. Bon Bondye papa mwen kisa m fè map kisa m fè map peye? M pa yon nèg ki konn ap joure granmoun, son pwoteje sèvi m ye, son papa bon kè m ye pou mwen menm pou map sibi. Sak pi mal la, madanm mwen ap banm pwoblèm. Chen lakay mwen menm pati al kay vwazinaj. Ou pa ta kwè sa. Paske m pa ka jwenn manje pou m ba yo. Bon. Non bagay sa bay tèt, bagay sa bay tèt chaje. Antouka, banm pran lari a. Te deja la, banm pran lari a pa wè sa m jwenn deyò a. Jezi! Oh! Sa misye ap fè a? Oh! Rete. Misye genlè mouri. Oh! E sa m ap di a wi. W ap travay, w ap bay sipò nan yon peyi wi. Gade, kounya la, sa e chay kòmandan l ye. Pa gen moun ki konnen, e sèl mwen k wè l. Sa pou m ta fè a misye la? M p ap ka al avè l non. Fòk m rele, fòk m rele nan pòs la avan pou m fè konnen ke gon moun mouri. Hey! Men kòmandan! Ou pa menm gen telefòn, banm nimewo Ti Ledi non. Oh! Sak sak pase zanmi? Oubyen, banm madanm ou ma fon vye kraze. Kisa w di a zanmi? Banm madanm ou ma fon vye kraze. Oh! Si son moun ou ye m ap arete w wi. Si son moun ou ye m ap arete w. E nou menm k ap mache retire m. Si son moun ou ye m ap. Retire nou sè m nan.